Byenveni sou chanèl mwen an. Mwen kontan anpil ou la. Kijan nou ye? Ann aprann ansanm! Faktori rad ann Ayiti, Sa ki te pase ak dè milye djòb yo. Nan yon epòk, faktori rad yo te youn nan pi gwo sous travay ann Ayiti. Dè milye Ayisyen te antre chak jou nan faktori pou yo koud chemiz, pantalon, mayo ak lòt rad ki te ale vann aletranje. Pou anpil fanmi, faktori tekstil yo te pote espwa. Travay sa yo te ede moun yo peye lekòl timoun yo, pran swen fanmi yo, epi chèche yon lavi miyò. Endistri sa a te vin tounen yon potomitan nan ekonomi peyi a. Men, ak kriz politik, ensekirite, chanjman nan ekonomi mondyal la ak konpetisyon lòt peyi yo, anpil faktori te kòmanse febli. Plizyè antrepriz te fèmen epi anpil travayè te pèdi djòb yo. Pou anpil moun, disparisyon faktori sa yo te vle di plis chomaj ak plis difikilte pou fanmi yo. Yon endistri ki te bay anpil moun espwa te kòmanse pèdi fòs li. Jodi a, Ayiti toujou ap chèche relanse sektè tekstil la. Faktori rad yo pa t sèlman kote moun t ap travay yo, yo te reprezante diyite, estabilite ak rèv pou yon pi bon avni. Kesyon an rete, èske Ayiti kapab fè endistri tekstil li a leve ankò? Gen yon tan lè etikèt fèt ann Ayiti. Li pa t sèlman sou rad, li te sou soulye tou. Pandan plizyè dizèn ane, faktori soulye te bay plizyè santèn Ayisyen travay. Konpayi tankou Bata te envesti nan peyi a. Pandan travayè kalifye t ap koupe kwi, koud soulye, epi prepare pwodui ki te vann lakay ak aletranje, anpil fanmi te viv gras ak endistri sa a. Chak pè soulye ki te soti nan faktori yo te reprezante espwa, diyite, ak yon ekonomi k ap grandi. Plizyè ane apre, yon nouvo espwa te parèt, JL Fine Shoes te lanse ak objektif pou relanse fabrikasyon soulye ann Ayiti, kreye djòb epi fè mond lan kwè ankò nan pwodiksyon ayisyen. Men, rèv la pa t dire. Enstabilite politik, difikilte ekonomik, konpetisyon soulye enpòte ak soulye dezyèm men te frape endistri a. Youn apre lòt, anpil faktori te ralanti oswa fèmen pòt yo. Jodi a, anpil machin rete an silans. Men, istwa faktori soulye ann Ayiti toujou raple nou yon verite enpòtan. Peyi a te deja pwouve li kapab fabrike. Kesyon an se, èske yon jou endistri sa a ap leve ankò? Pa bliye like, pataje epi abòne pou plis bèl kontni.